Kote w wè m ye la, nenpòt rèv mwen fè fò m reyalize l wi. Poukisa? M konn reve m wè m fè mwayèn 8, nan demen maten m leve, nenpòt sa m wè k ekri m etidye l wi. On moun konn kanpe la, m tonbe etidye sa k ekri nan mayo l la, aprè sa m frape l, m di l pou l fè m resite. M konn reve m wè m vwayaje, nan demen m fè kado tout sa m genyen nèt wi, aprè sa m fè wotè pòt la ak kat elektoral mwen nan men m wi. Gon lè m reve m wè m milyonè, tèt mwen cho wi, nan demen m kouri al dè kòb labank pandan menm kanè m pa genyen non. Nan samdi swa m reve m pastè, dimanch granm maten m ap chèche bib mwen m pa ka wè l. M antre anndan yon legliz m al preche a yon liv syans sosyal nan men m wi. Sa misye gen la maten an? M konn reve m wè m prezidan wi. Nan demen m met vès mwen sou mwen m al batay a sekirite pou yo kite m antre nan palè nasyonal la wi. Wi. O o, bon gon lè m reve m wè m marye, nan demen m al chèche yon bèl legliz pou m planifye dat maryaj mwen. Lè jou maryaj la rive, tout moun nèt byen abiye ap tann mwen legliz la. Pandan m ret lakay mwen m ap wonfle, menm mennaj m pa genyen non. M konn reve m wè se pè m ye, nan demen m pa kole a fanm menm. On fanm konn fin bo m la, m siye kote l bo m nan. Gon lè m reve m wè m fè aksidan m al lopital, nan demen maten m leve m ret lakay mwen m pa soti, menm pòt la m pa ouvè. M pran w la. M pran w la wi.